Alo cheri, sa k ap fèt? Ou anfòm? A, m anfòm wi. Cheri, kilè n ap wè la? Kote sa w te pwomèt mwen an, kabann nan, frijidè a, lòt bagay yo? An konsènan matla, frijidè m te pwomèt ou a, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm cheri. Ok, jodi a 5 fevriye, enben ok. Aprè 2 jou m ap ba ou l. Gen demen, m kwè, ok, dimanch 7 fevriye w ap alèz cheri. Wi, dimanch 7 fevriye, 7 fevriye, m ap voye w anlè. Cheri, piga e lan dechoukay ou ale non, kouman fè se lè sa yo ou di m ap jwenn yo? Non, ah, ou pa bezwen enkyete w, m ap gen kòb e lè sa m ap ka achte l pou ou. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. 7 fevriye, bon bagay, m pa ka pa jere w. Menm si m pa ka pot tout, m ap fè moun ede m pote. Pa gen pwoblèm cheri. Non, ki bagay dechoukay sa w ap pale a? M ap ba w, ou pa, dayè depi m ba ou l ou pa bezwen konn anyen. Kit se dechoukay oubyen lajan nan pòch mwen, ou pa bezwen konn anyen. Men 7 fevriye, ou pa ka pa gen frijidè, ou pa ka pa gen tout sa m te pwomèt ou yo. Tout sa w bezwen, frijidè, frijidè, menm kabann nan m ap chanje pou ou cheri. E w ap gen diri pou w manje tou, pou tout rès mwa. Ebyen oke cheri, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm.